Bonswa. Et je vais te secourir. Ou pa bezwen gade mal non madanm. Se paran w ki voye m, pa kò w. Oh. Ou te menm jan ansanm a moun sa. Pa mete ti strès mwen sou. Paran w voye m vini, m tande ou gen pou al an Frans. M vin ba w leson, m vin montre w pale fransè. M te pale fransè, jan de moun sa ou t montre mwen pale fransè. Ey, ey, M ap fè w kite soumoun wi, wè ou gon eklere nan kou yo di m sa ye a, m ap kase djòl ou a souflèt. Ebyen men liv la. Oh gade kaka. W ap ban m liv, pa w poko peye m non e manje w ap ban m manje? Tenten, men manje w vin manje la. Ben fout, ey gade, gade lè tifi a menm. M poko menm manje. Men li, apre sa montre m bagay yo. Oh, bon m ap fè w kite soumoun tande, m ap pran, lè m fin manje m ap pran w a bwa anvan m montre w. Son ou. Li vini, e manje, li manje, li fin manje anvan. Ti manje a bèl anpil wi. Yes, yes. Tout sa tout fò konnen, manje, manje l pou fini, w ap mande m kiyès ki fè l la. Fè m di w m pa bezwen ankò. Manti, pi bon pou mwen. Bon men m pa bezwen. M t ap vide l bay chen an. Hehe, ou konnen pou m jwenn avè w menm. Bon, ban m sa vre. Bon moun fou yo ranmase nou lari, vin montre m pale fransè. Oh. Kès ki moun fou? Ou menm? Mwen moun fou, hein? Bon, ki jan de avion sa ye? W ap jwenn avè m. Se bon. E rad ki pi chè nan mond lan ki sou mwen la? Papa w pa ka mete yo non. Oh! Ou pa konnen rad ki sou konn sou papa m? Ok. Ban m kòmanse montre w. Wè. Pwen de baz la, lè w grangou, e sa e mo kouran nan franse a. Pou di papa w, je grangou. Kisa? Je grangou. Hehe. Kounye a, kote pou m jwenn ansanm avèk bagay sa papa m vin mete nan kay sa la? Ok. An, papa w voye, si w te, bon, si w te konnen, si w te konnen paran w t ap voye m? Pou di je grangou. Ou fou? Ya. Oh. Lè papa w, lè w fin wè w di, wouj papa. Ay, talè. Li poko desann. Li poko desann, ou pa ban m dlo? Ki dlo sa m pral ba ou a? Ou merite dlo tou lè w fin montre m leson m ap ba w dlo. Bon, kòman w ap fè pase? Ban m dlo. Ban m dlo. M ap fè w kite, m ap fè w kite dlo. Évitez de tout, parce que je sais beaucoup trop de choses. Je pourrais m'envoyer en prison en un claquement de doigts. Madame, Valeria et Sébastien sont en bas. Sa va byen byen chè pou moun konsa. Ou pa konn son ti moun serye. Je vais les recevoir dans mon bureau. Valeria. Oui, madame. Pendant que je les reçois, appelle le commandant Cantou. Dis-lui qu'il y a une femme recherchée par la police chez moi, qu'il vienne l'arrêter. Oh. Tu m'as entendue, Guadalupe? Je t'ai donné un ordre. Oui, madame. Bon, m ap kontinye. Oh, m ap konprann. Men dlo a mwen, sèl manje w pran. Kilè w te respektyez konsa? Oh, li sèvi m byen wi. Oh, e pa te bon timoun. E pa te bon timoun, men maledve menm jan ansanm avè w mwen ye. Désormais, il n'y a plus que Gracia del Sol, celle qui est forte ne fera plus rien. J'ai l'impression que tu es là et m'épies à ta fenêtre. Tu sais pas que je suis celui Bon, ki jan de bagay sa yo w ap fè devan m nan la? Dlo sa pa senp non. Kòm m swaf. La, ok, m bwè l kanmenm. Monsieur Cabrales, je viens voir la voiture de Sébastien rentrer chez Gracia. Oui, je l'ai vue. Oh. Ou pa gen respè pou figi moun, gade yon tenten. M ap mete w deyò la, wi. Non, je degobye. Non, fò w pale ti franse sa yo tou. Fò w tou aprann sa m di w, je degobye. E pa jan de franse sa yo non pou montre m nan. C'est bon. Madame Delsalle m'a dit qu'elle allait vous recevoir dans son bureau. Eh. Valeria, sache que je suis vraiment... Lasent. Ey, pete mwen. Baba!